Tout moun ki vin avèk boutèy dlo, li di w, men pou w bwè. Epi, li mande se peye pou peye l boutèy dlo a, se yon ougan. Tout moun ki vin avèk yon mouchwa ki di w, mouchwa sa depi w pase l sou ou, kèlkeswa maladi w gen l ap geri, epi se vann li vann ou mouchwa, se yon malfetè. Paske poukisa levanjil te bay gratis, nou remèt li gratis. Fò nou pa confondre la spiritualité et le spiritisme. De moun k ap itilize des méthodes superstitieuses pou w kapab genyen w, je dirais, nan lespri. Moun nan fè w kwè ke w ap delivre, men li pa janm di w pou al travay. Li pa janm chèche yon djòb ba ou. Li pa janm di w ke pandan 40 jou a, vini lè w ka vini, men se pou al nan komès la. Ou konprann? Sa vle di ke. Sa vle di moun pa ka vann dlo? Non, nou, non. Kòman m fè vann dlo? Gen moun k ap vann dlo, pastè. Vann dlo a se yon komès. M pa ka vann dlo. Bon, li di se dlo, se dlo, se dlo ki gen. Men ou di l se dlo beni, l soti nan syèl. Lapli tonbe pou tout moun. M pa gen pwoblèm, m gen dwa priye pou yon dlo, m ba tout moun li, men si m ap vann li. Non, priyè, li di, gen moun ki di priyè l fè sou dlo a. Ou konprann, se lè sa dlo a gen pwisans. Men si l vann li se yon komès, pito l te ouvri yon izin dlo. Pou ouvri yon izin dlo, fè yon komès, di w gen dlo pou vann. Oh, ou pa vann li legliz? Non, pa gen dwa sa. Legliz poko yon lye de komès. E sa k fè Jezikri te chase moun yo di tanp. Non, m ap redi l ankò. Kèlkeswa moun ki vin ak yon dlo ki vann ou l, li se yon oungan. Sa pa lèv de Dye. Legliz la pa yon lye de komès. My God. Paske yo lenche nou, yo fè nou kwè nan yon bann bagay ki pa reyèl. C'est l'Éternel qui délivre. My God, my God. C'est le sang de Jésus-Christ qui libère. My God, my God, my God. Se pa ni dlo, ni mouchwa, ni lwil y ap vann ou an. M gen dwa al priye pou yon moun, m itilize lwil sent, epi m ba moun yon kantite, m di l ke men kòman pou itilize li, paske Labib pale de lwil sent et autres. Men si m vini avèk yon valiz ki plen lwil sent ladan l, m di moun nan m gen pou vann, m te gen dwa ouvè yon izin, m di se lwil sent m vann, li t ap pi fasil. Aba tout vandè dlo, tout vandè duil, tout vandè mouchwa anndan legliz Jezikri a. Ooh, gen moun ki pè soufrans, Pastè Renaud, se sak fè gen anpil, anpil fo pwofèt ki an Ayiti, kap desi, kap anpil moun, paske anpil moun pè soufrans, paske. Pwofèt la kap baw sitwon an, pwofèt la kap pase mouchwa nan figi w kontre konoravis la, ou gen menm Bondye avèl wi. San Jezikri te koule menm jan an pou ou wi, pa kite moun fè w pete kouri, pa kite moun fè w pil jimnastik strateji ki pa vo anyen. Menm Bondye pwofèt la gen k ap ba w sitwon, k ap ba w metòd la, ou genyen l tou. Yon moun gen dwa ban m yon konsèy salitè mwen pran l, men menm Bondye m genyen ou genyen l tou. Pokipe pyès moun k ap vann ou kenn sa l genyen pou kowonaviris. Pwisans lan se nan san Jezi li ye. E pafwa, gen moun nan ki anvi fè hit, gen moun nan ki anvi parèt, ekspoze l, ou konprann, nan lide de se faire paraître, nèg la parèt li di w li jwenn solisyon kowonaviris, li di w Sòm 91. Fè moun nan kwè Bondye ap delivre l, epi ou mande l yon ofrann pou l delivre. Levanjil a été donné gratuitement. Tout moun ki priye pou ou, ki vle w depoze yon ofrann, li dyabolik, li sipèstisye. Men san w gade byen konsa toujou la. E si m pa gen lafwa, si m pa gen yon relasyon ak Bondye, m ka di Sòm 91 chak jou, li pa fè kenn efè sou mwen. Pastè Eno, se kounya moun pap dakò avèk ou. Jan nou menm Ayisyen nou renmen Sòm 91 sa a, epi ou di konsa ou gen dwa di. Se pa yon bagèt majik li ye. Gen moun. Il y a le psaume, il y a le relation de celui qui récite le psaume avec son Dieu. My God, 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 my God. Sa vle di se pa psaume nan, se atitid kè w. Atitid kè w. Ki relasyon w avèk Bondye w ap rele a? Imajine w, m konvèti a 16 an, m pa t janm gen chans rantre nan zafè bay sòsèlri, m pa konn anyen nan domèn sa yo. Men sepandan m konn tande moun ki vin konvèti wòch yo, yo di ke yo te gen Bib nan nan peristil yo. Yo konn itilize dè sòm. Lè yo itilize sòm yo, e Bondye yo rele? Non. Yo sèvi avèk pawòl Bondye pou yo fè dega yo vle fè a. Ebyen, nenpòt moun ka resite yon pawòl. E li di ke, an depi de tou, malgre tou, pwisans lan se nan Jezi li ye. Wòl legliz, se pa pou mennen moun nan yon sistèm paranoyak, kote ke Moun nan stresan, estrese, moun nan pè, moun nan, yon mouch pase, li di, ou kwè l pa pot kowona a? Ou konprann? Yon moun touse jis deyò, al antre anba kabann. Sa vle di, lapè vin kreye nan nou menm le paranoia. Sa vle di, nou vin santi nou nan yon sitiyasyon ki tèlman stresant, menm yon moun baye nou kouri. Se pa wòl legliz la sa. Gen sa w di moun nan fè. Se enkilke ou enkilke anndan l yon nosyon de pè wi. Se Kris, se le sang de Jésus ki geri. Se sa k fè Bondye n ap sèvi a, li rele Rafayèl. Lè m di Rafayèl, mwen di se Letènèl ki geri. E Bondye geri, se pa lèzòm. Wow. My God. Ooh, Pastè Reno, Pastè Reno, Pastè Reno. Mentnan, an nou pote yon konklizyon nan segman sa a. Ki wòl legliz? Wòl legliz nan moman sa a, pa rete, men, pa rete an silans. Menm lè batiman fèmen, nou still an aksyon. Nou still an aksyon. Pa rete an silans. Lafwa nou toujou an aksyon. Okontrè, si lemonn chanje pozisyon, lemonn chanje fòm, nou dwe pran yon lòt fòm nan lapriyè. My God. Paske, vrè kretyen an, chak fwa sitiyasyon yo chanje bò kote l, li chanje datitid de priyè. Paske jan lemonn vini la, yon kretyen dwe mete w pi prè Bondye, e moun ki pa t konn Bondye menm, fò w vin jwenn Bondye. Paske kowonaviris la di m konsa, nan sa ki regade siy dè tan yo, Jezikri pa lwen pou retounen. E si Jezikri pa lwen pou retounen, lè viris la rantre nan nen m, nan bouch mwen, li pase nan gòj mwen, li desann nan poumon m, pa gon medikaman ki ka retire l. Viris peche a tou, lè l rantre, anyen pa ka retire l ot ke le sang de Jésus. My God, my God, my God, my God. Legliz bezwen itilize mwayen ki a la pòte de yo menm, okontrè pou kontinye a preche la parole de Dieu. Non sèlman a anseye pèp la, epi ranseye pèp la tou. Lansèyman e ransèyman. Poukisa m pale de ansèyman e ransèyman? Pandan w ap di m men sa Bondye vo, men sa Bondye ka fè, pandan w ap di m tout cheve nan tèt mwen konte, men se pou w di m tou ki prekosyon ke m dwe pran, men sa k ka rive m si m pa pran prekosyon, se pou enfòme m tou, an reyalite, men sa ka pral rive, gen posiblite pou rive demen, dekwa lè l rive mwen pou m pa twouble. Paske kretyen an bezwen genyen yon ide de sa k ka rive apati de yon ipotèz done. M pral ba w yon egzanp. Prèske chak jou an Frans, kounye a nonm lan double. Gen anviwon 450 moun nan mwen de 24 è k pase la ki mouri nan peyi Lafrans. Itali tou. Egzakteman. An Itali plito. An nou antann nou. Yon kretyen ki enfòme de sa, m gen moun ki di ki paske m se kretyen m p ap fè nouvèl. Gen moun ki di sa vre wi. Ebyen, se Jean Lion ki di ce fameux théologien, le vrai leader, le vrai chrétien bezwen gen bib li nan men dwat, epi jounal li nan men goch li. M fin li labib, m fin kwè nan Bondye, men sa pa anpeche m enfòme pou m wè kote m ye. Fò w konn kote w ye. E si David pa t enfòme, li pa t ap pale ak Golyat konsa. Li di, W ap avanse vè mwen avèk lalans, lepe e le javelo. Pou l te di sa, fò l te konnen lans, fò l te konn epe, fò l te konn javelo. Konfyans mwen nan Bondye pa anpeche ke m, gade non, m garanti tèt mwen dè konesans nesesè e sa ap ban m yon abilite lè m ap priye pou m konn kòman pou m priye tou. Yes, Lord. M ap konn kòman, pa egzanp, si m konn valè dega, m gon ide de konbyen dega kowonaviris fè, lè m ap di Bondye mèsi, m a konprann ki pwoteksyon l ban m ki fè m pa mouri. Yes, Lord. Pou w konprann valè Bondye anndan pwoblèm lan, fò w gon lide de ki dega kowonaviris gentan fè wi. An gwo, ki wòl legliz? Ki wòl legliz? Legliz la pou kontinye non sèlman a rekonfòte, a anseye, a ranseye fidèl yo menm a distans. Dayè lontan, si fidèl la pa t vin nan tanp lan, ou pa t ap ka wè l. Kounye a plen mwayen pou nou rete an kontak. Se moman se pa yon vakans li ye pou kretyen, okontrè. Li pa yon vakans? Non! Ou sonje lè Pyè nan prizon sa kretyen yo fè? Yo kite kay yo reyini yon sèl kote. Yo pa t ka al nan tanp ni kote, men se te legliz yo bezwen reyini. Epi, pandan y ap priye, Letènèl fè mirak li gen pou l fè a. Nan moman an la, kretyen gen plis tan pou priye, paske twaka nan nou pa al travay. Yè, se te legliz la nou te konn vini, nou fè yon dezètan n ap veye lè n ale. Sèt fwa si, si nou vle fè yon jounen jèn, n ap fè l. N ap fè l. E si tout legliz. E Bondye ap pran swen nou. Egzakteman. Si tout legliz pwone yon jèn jeneral, tout kretyen ap jene, w a wè ki mèvèy Bondye ap fè anndan kowona. Pwoblèm pa anpeche pouvwa Bondye manifeste favorableman a lega de sè zanfan non. Glwa a Dye. Bondye fè gras anndan pwoblèm lan. Yes Lord. Nan mitan pwoblèm lan. Egzakteman. Kowonaviris pa ta dwe yon pwoblèm pou mwen avè w ki kretyen non. Il faut que tout cela arrive. Pastè Reno gen kretyen la nan moman sa yo panike. Nou pa gen dwa panike. Nou se gen kretyen se dous toutan, dous toutan, dous toutan. E se sak fè nou pral vini, nou pral antre nan ang sa Pastè Reno. Gen anpil fo pwofèt nan moman sa kap desu anpil swadizan kretyen Pastè Reno. Paske nou konnen Nou konnen nou menm moun gen 3 bagay nou pè. Nou pè maladi. Of course. Nou pè lanmò. Men se vre. E nou pè povrete. Fo pwofèt yo la, men yo vini kounye a la menm pou yo desu anpil swadizan kretyen. Paske yo panse kowonaviris sa a, Bondye pa kapab sèvi a kowonaviris sa pou byen nou. Sa vle di tout moun panike kounye a la, epi men fo pwofèt vin antre la kounye a la. M pa vle kenn kretyen al priye kont kowonaviris. Priye pou Bondye pwoteje w nan peryòd kowonaviris la. Sa se 1. Pastè, gen moun k ap, gen moun ki pap dakò avè w la. Pa priye kont kowonaviris. Non. Ki, poukisa m pa dwe priye kont kowonaviris? Kowonaviris la vini, l gen kous li. E si se la volonte de Dye, nonm de tan l dwe fè a, l ap fè l. Ah, pastè, non. M ap tou met telefòn ou sou ekran la pou yo rele w paske gen moun ki pap dakò avèk ou. Se nòmal pou yo pa dakò, men se nòmal pou di yo verite tou. Gen moun ki di o non de Jezi, le sang de Jezi, fòk kowonaviris sa efase o non de Jezi. L ap efase o non de Jezi non, wi, men e lè l gen pou l ale a l ap prale. Wi, lè l gen pou l ale a. L ap efase o non de Jezi, wi, priyè a efikas, wi. Men, dans la chronologie, dans le calendrier de Dieu, li gon peryòd. Li gon peryòd. Dieu a son calendrier. Epi fò l fè sa Bondye vle l fè a. Exactement. Soufrans pa dwe fè nou pè. Soufrans fè pati de la vi kretyèn. Sè Renaud. Gade, ban m di w, ou wè nan Bondye, se pa yon priz pou nou pran non, se kontrè nou pou n genyen. Ça finira bientôt. Nou pap tande pale de corona virus ditou. Pwal gen lòt bagay kap vini men se pa corona. Trè byen. Ok, trè byen. Corona virus gon kous, li gon peryòd byen detèmine. Ok. E lap fini, e tout moun k anba zèl Bondye ou pa bezwen pè, corona pap pote w ale. My God. Paske si Bondye pat siyen pou sa, anyen pa ka rive w. My God. Dezyèmman, rien n'est éternel sur terre. Tout bagay gen pou pase, la matière n'est pas éternelle, les maladies ne sont plus éternelles, men sèlman la parole de Dieu kap demere etènèlman. Coronavirus la mèt ta vle l pa ka rete pou tout tan, paske pa gen anyen ki ka sibziste pou tout tan. Gardez le calme kretyen, gardez le calme legliz, e itilize tout pridans yo, pran tout prekosyon yo, men pa fè kè w sote. Pa kwè anyen ka rive w. Kwè tou senpleman Piske tout cheve w konte, lavi w konte nan pla men Bondye tou, ou a mouri lè Bondye vle. E an Apocalypse chapitre 16 de vèsè 16 èm, la Bib parle de la batay yo rele Armageddon, se la batay final lorsque tous les rois de la terre va reyini nan lye sa a. Et le bien contre le mal. Exactement. E se sa ka pral, je dirais, yon siy enpòtans, enpòtan, padon, ki an rapò avèk, ben, lafen. E pou tout sa yo, pou tout bagay sa yo rive, fò gen yon eleman deklanchè. Fò genyen yon, je dirais, alerte première. Kowonaviris lan son alèt. Se yonn nan siy deklanchè ki di ke men sa ka pral rive pi devan. Si c'est le commencement de la douleur, après le commencement il y a une suite. Sa vle di ke trè byento latè gen pou l reprann kalm, men sa pa anpeche gen touman, paske fòk grann tribilasyon an rive. Erezman legliz ap gentan lve, paske moun pa Bondye pap patisipe nan grann tribilasyon an. Amen wi.